Bon, nan moman w ap tande m la a, anpil san e anpil kadav kòmanse bay sant o nivo de Pènye. Anpil kadav ap bay sant Pènye pou moman an la. Paske nèg di di yo fon pote boure ankò yè, nèg yo touye plis pase yon kenzèn moun. W ap gade kadav yon kenzèn malere atè, se bagay m kapab di w ki vrèman tris. Chen kòmanse ap pran sant kadav moun sa yo e o pli ta demen, chen ta dwe kòmanse manje moun sa yo. Paske zòn sa pa frekante e bagay yo tris mezanmi. Bagay yo tris. O nivo de anba lavil, plis pase 6 kadav e yo koupe tèt 2 moun. Sa k pase? Sa k ap pase konsa mezanmi? Se kadav, kadav sou kadav sèlman moun ap konte la nan rejyon metwopolitèn nan. Se kadav sou kadav sèlman moun ap konte la wi. M pral ba n detay la. Etazini deja fè premye pa pa l la deja nan fòs miltinasyonal la. Kote ke 200 milyon dola la Etazini deja bay li avèk Kenya. Mesye, bandi yo pral gen nan men yo. Etazini deja bay kòb la. E Etazini, e Eric Stromae, misye se chaje dafè Etazini an Ayiti. Sa vle di la, misye fè konnen gon 100 milyon la k pwomèt ankò la, lè Kenya sou sòl la pou yo kòmanse frape. Men, yo di, chaje dafè la di l p ap bay twòp detay konsènan deplwaman. E pa ti bagay ki pral pase la. Pa ti bagay ki pral pase la. Non, m pa konn si se sa bandi yo tande ki fè ke yo vin pi pwisan la. Ki fè ke y ap touye moun, y ap fè tout masak sa yo. M pa konnen. M pa konnen. Paske wè Jeff Kanaran pale la tou, l di, li bloke, lè l ap debloke a, l ap fè konnen. Li debloke, kounye a l fè konnen, lè l ap rebloke a, l ap fè konnen. E pa ti bagay. Paske wi, Jeff Kanaran debloke. Men kounye a l di, lè l ap rebloke ankò, l ap fè konnen. Peyi a pran ti chèz ba nou vin tande detay, vin tande enfòmasyon, nou derape. Nan moman w ap tande m la, anpil kadav o nivo de Pènye. Jèn fanm, jèn gason, timoun kou granmoun, blayi atè. E kadav moun sa yo kòmanse bay sant. S on zòn ke tout moun nèt ap kite pou le moman la. Y ap kite zòn nan bay Didi. Nan moman w ap tande m la, Vitelòm se jou k ap konte. Paske tout kote l ale Didi gen kontwòl li. E Didi sèmante fòk li pran tèt Vitelòm. On sèl bagay ki gen dwa sove Vitelòm, e koute. Se si e sèlman si, pandan Kenya vin la, yo mennen operasyon nan mouda Vitelòm yo pran l, sa ka sove Vitelòm anba men Didi. Men, Didi sèmante li menm, fòk li pran tèt Vitelòm. Nèg Didi yo debake yè o nivo de Pènye, depi avan yè y ap fè masak wi, men yè yo redebake ankò, m ap gade sou telefòn mwen, on douzèn moun ki alonje atè. Moun yo bay bal nan je, pa ti bagay, pa ti bagay non mesye. Bon, gade, pou moman w ap tande m lage plis pase 6 a 7 kadav, e m tande, èske gon plas Sentàn anba lavil? M tande bò plas Sentàn nan anba lavil. Gen 6 a 7 kadav moun k atè. Gen 2 nan moun sa yo, yo rache tèt, yo rache tèt, tèt 2 nan moun sa yo e yo pati a tèt la. Eeyy, bagay yo tris. Nou mele wi. Nou mele wi. Nou mele wi. M pa lavi la non. Eric Stromae, misye se chaje dafè Etazini an Ayiti. Li deklare la ke 200 milyon Kenya te mande a yo deja bay li. Etazini deja bay soutyen pa l deja. E yo pwomèt 100 milyon lè ke kòmsi Kenya vin sou sòl la. Kenya ap vin sou sòl la disi semèn k ap vin la. Semèn k ap vin la, Kenya ap sou sòl la. Kisa Kenya pral vin fè nan moman aparisyon yo? Gen 4 bagay pou Kenya fè. M ap detaye tout. Kenya ap mete yon ba, fòs miltinasyonal sa a k ap dirije pa fòs Kenya, y ap mete yon baz Matisan, y ap mete yon baz Maryani, y ap mete yon baz anba Mòn Kabrit, y ap mete yon baz Kanaran. 4 kote sa yo, Apre sa pou nou kapab jere rejyon metwopolitèn nan. Pou nou kapab jwenn lapè, jan ke kòmsi popilasyon an swete sa. E yo pwomèt 100 milyon, 100 milyon sa yo fè konnen ke se lè fòs la sou sòl la, y ap bay 100 milyon sa. Men pou le moman, e 200 milyon an, yo deja bay, bay li avèk Kenya. E son kesyon nan moman an la sòlda yo ap prepare malèt yo. M pral fè yon emisyon espesyal sou sa. Paske m pral ba nou plis detay, m pral detaye pou nou la. Paske bagay yo vrèman anpil. E fòs la an preparasyon, an plizyè sòlda deja pran avyon la rantre paske se yon sèl y ap fè. Peyi a, pwochen emisyon m nan, rete konekte.